moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi an guys, mwen pote yon trè trè bèl nouvèl pou nou, trè espesyal pou mwen tou. Sa ke m vle di nou jodi an guys, nou gen yon inogirasyon k ap fèt dimanch 9 fevriye. Las Americas, pa bliye, nou chita kò nou nan Barrio Nuevo. M ap fè nou konnen. Nou wè, sa vle di pral gen bagay m ap mete pou nou nan videyo a. Nou gen grand ouverture 9 fevriye, Shade Beauty Salon and Store. Ou konn kiyès ki Shade? Shade se zanmi m depi nan Galile. Ebyen, kisa ke mwen vin di nou jodi a? Nou prale, nou pral sipòte sè m nan grand ouverture biznis li. L ap ouvri studio l. Ou menm ki Las Americas, ki nan Barrio Nuevo, ou ka sipòte l. N ap tann ou an foul, n ap gen tout bagay nan spesyal. Penyen, zong, n ap gen makeup, tout bagay nan spesyal dimanch 9 fevriye, demen dimanch k ap vini an. Epi tou, ou deja konnen 14 fevriye, n ap gen spesyal pi rèd. N ap tann nou an foul. M ap ba nou adrès lan nan Las Americas, Calle Duarte, número 11, Los Frailes 2. Ok? Estamos ubicado en Las Americas, Calle Duarte 11, Los Frailes, número 2. Ou ka kontakte nou nan nimewo sa ki se 829 299 42 79. M ap repran pou nou, 829 299 42 79. Mwen kontan paske m gentan konnen ke n ap la. Inogire biznis lan, Shade Beauty Salon and Store. So, n ap tann nou tout. Mèsi guys, mwen envite nou. M konnen n ap la, nou pa ka pa la. E fòk nou la. Tout zanmi m yo, tout fanatik Lia yo, fanatik Shade Beauty Salon, Shade Alexandre, fanatik Rosemita Villier, tout fanatik manmi yo, nou deja konnen nou se 3 tèt. Se 3 tèt nou fè yon sèl. Èske nou konprann? 3 moun ki fè yon sèl. Paske nou pale ansanm, nou di pa fè nou ansanm. So, vini, vini, vin enjoy. Rele nan nimewo sa oubyen ekri sou WhatsApp 829 299 42 79. Vini, m ap poste pou nou, pou nou ka wè, pou nou ka vin enjoy. M ap tann nou guys. Ciao!